Vakans la, nou fè 105 espedisyon dèyè. Pou 100 rezon. Nou fè 105 espedisyon dèyè m. Si m pa gason la, m pa tounen isi a la. Anpil nan nou ap gade m la. Anpil nan nou sezi. Anpil nan nou ap gade m la. Yo di, gèt kwè misye fini. E m garanti nou. E m garanti nou. Nou pap janm ka rive sou mwen. Nou fè 105 espedisyon dèyè m la. Pou m pa antre isi ankò la. Yeah. M di nou sa klè, mesye. E pou timoun k ap fè chwa la. M tou di nou sa nou panse blag. E pou timoun k ap fè chwa la. Yo rele m Jimmy Danger. Bann malfektè sal, bann chen sal. Nou pa ka rive sou mwen. Nenpòt kote m pase m gen kòb nan mounda m. M sot an vakans la m boule 200 mil dola, 2 300 mil dola la. M sot an vakans la, m boule 300 mil dola la. M boule 300 mil dola, madanm mwen kriye. Jan nou sot gade intro a nan video a la mezanmi gwo ekspedisyon fèt dèyè Rockstar peyi a ki se Jimmy Danger. Nou manke pèdi Rockstar avèk tout madanm li. Rockstar nou konnen ki fèk soti nan vakans nan peyi Sendomeng. Mezanmi gwo ekspedisyon fèt nou konnen kèlkeswa fò kèlkeswa sa wap fè wap jwenn moun rayi w kanmenm. Mezanmi bon Rockstar di son gwo ekspedisyon ki fèt. Si l pa gason li pa antre lakay li. Si l pa gason li pa antre Kanada mezanmi. Bon e nap map tann pou nou gade videyo a epi pou nou wè kote Rockstar ap eksplike e ak prèv ki fè li di se ekspedisyon ki fèt dèyè l la mezanmi. E map envite nou gade videyo a, pa bliye pandan wap gade videyo a abòne avèk chanèl la nou konnen sa son devwa nou genyen pou nou ka toujou jwenn kontni yo e ou renmen Jimmy Danger. Chanèl sa se chanèl paw la depi ou rive sou li se abòne aktive ti klòch notifikasyon pou ka pa pèdi anyen ann swiv Rockstar peyi a kap bay detay sou ekspedisyon ki fèt dèyèl la. M al an vakans la, nou fè 105 espedisyon dèyè m. Pou 100 rezon. Nou fè 105 espedisyon dèyè m. Si m pa gason la, m pa tounen isi a la. Anpil nan nou ap gade m la. Anpil nan nou sezi. Anpil nan nou ap gade m la. Yo di, gèt kwè misye fini. E m garanti nou. E m garanti nou. Nou pap janm ka rive sou mwen. Nou fè 105 espedisyon dèyè m la. Pou m pa antre isi ankò la. Yeah. M di nou sa klè, mesye. E pou timoun k ap fè chwa la. M tou di nou sa nou panse blag. E pou timoun k ap fè chwa la. Yo rele m Jimmy Danger. Bann malfektè sal, bann chen sal. Nou pa ka rive sou mwen. Nenpòt kote m pase m gen kòb nan mounda m. M sot an vakans la, m boule 200 mil dola, 2 300 mil dola la. M sot an vakans la, m boule 300 mil dola la. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Kleren an k ap boulvèse w. M boule 300 mil dola, madanm mwen kriye. M di pa kriye. Vakans m ye. Mete granmoun sou ou, pran plezi w boule kòb. Madanm rans mesye. Bann ti chyen sal. L ap pran nou tan pou nou rive sou mwen. E m se grenn nèg tou, m pa nan rans a moun mwen menm. M pa bè a chen isi. M p ap janm bè avè nou. E 2000, e m di nou sa klè. E 2022 a m vin pi sadik. E m vin pi move. 2022 a m p ap jwe avè nou isi. 2022 a m vin pi move. E sa m wè n fè m isi a la, si m timoun lan m pa antre isi a la vin nan pitit mwen. Sa m wè n fè m la pandan m e Punta Cana. Si m pa gason m pa antre isi a la. Si m pa gason m pa antre isi a la. E sa m di nou sa klè. Nou pa t konn kijan m te vin isi. Afè ti espedisyon, ti kaka n ap fè yo la, al fè l nan mounda manman nou. La m trè serye la. La m p ap jwe avè nou. Afè ti espedisyon sal n ap fè a la, li pa ka rive sou mwen. Al fè l nan mounda manman nou. E m di nou sa klè isi a la. Devan 5000, e menm di 5000, 6500 moun k ap gade m la. Al fè ti espedisyon nan mounda manman nou. E pa nou k ban m kòb isi, e mwen k travay m fè kòb isi. E pa masisi m fè m fè kòb. E pa masisi m fè m gen kòb. Lè afè m pa t bon m t ap jwe nan djaz. M toujou di nou sa wi. E pa masisi m fè m gen kòb. M travay pou m gen kòb. Lè afè m pa t bon, m t ap jwe nan djaz. Bann ti chyen sal k ap fè maji dèyè m yo, m te ka di nou gwo betiz men antouka kòm se cho. Kòm se cho peyi a la, m ba nou vag. Men m di nou sa, al fè sa dèyè manman nou. Li ka rive manman nou. Men mwen menm yo rele m Jimmy Danger. M t al an vakans Punta Cana, m mache ak tout kòb mwen. M mache ak tout kòb mwen. M mache ak tout kòb sekirite m. Se grenn nèg la, sekirite m ap dwe 450 dola. M se grenn nèg la, pandan m la se 450 dola. M ap peye otèl pou yo, m ap bay yo manje. Sa vle di m pa nenpòt ki moun. Lè nou vle tiye m, vle detwi m pou kisa la a? Tande byen, tiye Jimmy Danger. Èske n ap pran ouyè cho? M ta renmen konnen tout nèg ki rayi m yo. Lè nou vle detwi kò m di tiye m, elimine m pa la ankò. Èske n ap pran ouyè cho? Èske n ap sipèsta? Èske se nou k ap bloke tout kote n pase a? Èske se nou lè n pase yon kote moun ap kriye? Nou pa wè sa m fè la a Sendomeng? M debake, m fè espre m al pran kòb. Se pa pwoblèm kòb m gen. M fè espre m di voye kòb mwen m al pran kòb. Pou m moutre pèp la la m la. Pou m moutre lèzòm nou pa ka ban m presyon. E pa kòb m pa gen. M vwayaje nenpòt m kwè, m vwayaje nenpòt e ou konnen peyi sa. M vwayaje nenpòt e m kwè nenpòt 12 a 13 mil dola. Ti kòb pòch. M pase la, 12, 13 mil dola kòb pòch wi. M pase la m al Punta Cana la a 13 mil dola wi kòb pòch wi. Kòb kòmsi si m achte kafe pou madanm mwen, m di madanm mwen achte kafe. A 13 mil dola m antre wi la e Punta Cana. A 13 mil dola m antre Punta Cana wi. M antre la epi y ap poze kesyon wi. Kiyès misye ye ti nèg sa, ti nèg e ti nèg nwè sa, bout pantalon sa ap antre. M antre Punta Cana bout pantalon sandal ba. Epi lèzòm ap mande kiyès misye ye. Kiyès ki di nèg sa? Tande byen mesye, m se grenn nèg mesye. Lè afè m pat bon m pat janm nan mande moun. Lè afè m pat bon, m pat janm fè masisi. Ou wè moun ka ranse avè m? Ou wè moun ka di yo te konn fè pou Jimmy Danger? Ou wè moun ka di nèg sa ka non, moun pa ka ranse avè m mwen menm. M pa nan rans a moun mwen menm. M se grenn nèg ki respekte tèt mwen. M ap mennen la, m mennen nèt. Nèg pa ka ranse avè m. Bann ti chyen sal k ap fè maji espedisyon dèyè m yo, al fè l dèyè manman nou. Paske l p ap rive sou mwen. Bann ti chyen sal, bann soumoun. M pa t sou bò nou. M pa t sou bò nou, m al an vakans. E mwen k chwazi pran vakans mwen. M di m ap pran vakans. Pase la m chita la ap rilaks mwen la. M di banm pran vakans. E m pran vakans nou m annik antre, m pran djip mwen, m pran machin mwen, 6 sekirite ap veye m. M se grenn nèg la anndan Punta Cana la, m deyò la ap sede m. Klè. E lèzòm di, m al nan klèb la sekirite ap veye m. M al nan klèb m ap jwe la sekirite ap veye m. Nèg pa ka manyen m, nèg ap fè djòlè, m ap bat misye. Tande, n ap bat malere moun sal parèy nou. N ap bat moun grangou parèy nou, ti grangou parèy nou. M gen grenn nèg la ki te depanse la. Pou sekirite m sèlman la, m nan nenpòt 10 000 dola. Sekirite m sèlman, m nan 10 000 dola, wi, sekirite m sèlman. Nan Punta Cana la. Sekirite m sèlman la, m nan 10 000 konbyen dola la. Ba nèg yo otèl, bay manje, peye, fè kè nèg kontan, e nèg pral lakay yo, tep, men tep, men 1000 dola, men 1500 dola, al lakay ou relax. Tande, menm pa nan fè djòlè isi a non. Tep sèlman, e tep sèlman ap bay sekirite, al lakay nou al manje mesye. Tande mesye, m son gran blak. M debake la fò m debake. M son rockstar. Nenpòt kote m debake fò m deklare m la. Tande byen sa m ap di a la. M pa gen foli vin ranse la vin moun. Non. M sot an vakans la, m depanse 300 000 dola. M se grenn nèg ki sot an vakans la, m depanse 300 000 dola. Nou di mèsi ak tout moun ki te gade videyo sa rive jis nan fen. Nou espere ke w te satisfè pandan w t ap gade l epi nou menm n ap tann reyaksyon w nan yon kòmantè zanmi m. Pa neglije pataje videyo a, like li, se sèl fason ou ka ede nou avanse. Babay tout moun, n ap kwaze byento pou yon lòt videyo sou menm chanèl la k ap pi enteresan ke sa w sot gade a la.